Tèt anba, lidè Pitit Desalin nan ki se Moïse Jean Charles retounen ankò jounen jodi mèkredi 20 septanm 2023, li vin pote sipò bay popilasyon an. Fwa sa, Moy pa vini de men vid, li pote anpil bagay pou pèp la e genyen nèg arab la ki debake nan Wanament, misye vin pote sipò l, nou wè l avèk manchèt nan men l, libète ou lamò, nèg arab la, nèg wòch la, ebyen misye debake nan Wanament, gen anpil moun ki kontan, konsa tou gen anpil moun ki pa kontan arab la ki vin pote sipò nan Wanament. Yo di bagay la vle politize e gen frè Luckson, zòn pa fè moun ki debake ansanm avèk fondasyon an, nou wè Dyaman, Delson, tout ti mesye yo la nan perimèt la, bagay yo vrèman anpil. Bonjou, bonswa, depandamman de ki kote w ap tande m, pa bliye ou sou platfòm pa w la ki se Rezo Moun Ayiti, rezo aktyalite moman ki la pou enfòme nou de tout sa k ap pase atravè peyi Dayiti. Batay la pa piti, jan ke mwen di n nan la, popilasyon an vrèman detèmine pou yo fini kanal la, e gen yon gwoup dyaspora ki te debake yè ki te 19 septanm 2023, yo te pote 18,500 dola ameriken pou kanal la kapab kontinye, e genyen plizyè enstans ki debake avèk fè, siman, e nou wè fanm kou gason ap mare poto, y ap chaye blòk, yo di kanal la p ap kanpe, fòk kanal la kapab bay dlo pou peyizan yo kapab jwenn dlo pou yo wouze jaden yo. E yo di y ap fè 12 kanal, se la dominiken yo pral plenyen, paske nou wè Luis Abinader, misye vrèman deranje akoz li wè pèp ayisyen an pran desten l an men, fòk ayisyen t ap achte manje lakay yo chak jou, yo pa vle pou ayisyen pwodui manje lakay nou, paske si toutfwa n ap pwodui, sa pral afekte ekonomi yo a. E nou wè, yo fèmen fwontyè yo a, ebyen nan moman sila, yo genyen gwo difikilte akoz anpil machandiz nan Repiblik Dominikèn kòmanse ap gate, peyizan yo leve kont Luis Abinader ki pa nan enterè yo, e mache ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn nan, li fè la Repiblik Dominikèn fè plizyè milyon dola vèt chak jou, e mache a fèmen nan moman la, pèp ayisyen an di yo mèt moute mi yo pi wo, yo mèt kloure tout baryè yo, paske ayisyen pa pral achte nan men Repiblik Dominikèn ankò. Nan moman n ap pale a la, nou wè lidè Pitit Desalin nan ki se Moïse Jean Charles, e nou konnen premye lè Moïse Jean Charles te vini an, misye te fè yon gwo flay, ebyen Moy vin repare erè a kote Moy te di konsa, Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, nou pa ka lan diskisyon, nou pa lan divizyon, paske Ayisyen batize pitit pou Dominiken, Dominiken batize pitit pou Ayisyen, nou manje ansanm. Popilasyon an te vrèman fache lè Moïse Jean Charles te fè gwo deklarasyon sa a, e yo di Moïse Jean Charles se Ariel Henry ki te voye l, ebyen Moïse Jean Charles vin repare erè a, nou kapab wè l debake avèk anpil siman, anpil fè, li vin pote sipò bay popilasyon an. E Moïse Jean Charles di kanal la p ap kanpe, y ap kontinye travay la, sa k fè l pa te vini avèk sipò nan premyèman, li pa t vle pou jounalis yo di se politik l ap fè, men li wè se enterè peyi a, ebyen li vini pote sipò l jounen jodi 20 septanm 2023, Moy retounen ankò nan Wanament, anpil moun vrèman kontan akeyi lidè Pitit Desalin nan. Jan ke m di n lan, gen frè Luckson, zòn pa fè moun, nou konnen k ap fè yon gwo travay, ki ap ramase timoun nan lari Pòtoprens, e l te ramase dyaman nan vil Okap Ayisyen, ebyen li retounen avèk staff li ki se zòn pa fè moun, nou wè Delson, Dyaman, tout ti mesye sa yo vini nan kanal la, yo vin sipòte pèp ayisyen an, e frè Luckson, zòn pa fè moun, vini avèk sipò pa l pou l kapab bay pou kanal la kontinye. Gen nèg arab la li menm, nou konnen nèg arab la ki se yon militan Pòtoprens ki konn ap distribiye manchèt pou Bwa Kale a pa kanpe, ebyen nèg arab la vini, li vin sipòte èv Jovenel Moïse, nèg arab la di. kanal la p ap kanpe, kanal la ap kontinye. E gen anpil moun ki kontan resevwa nèg arab la. Zanmi mwen yo, mwen renmen nou anpil, anpil dosye k ap pase nan la Repiblik, dyaspora yo vrèman motive pou kanal la kapab fini.